Mirage. Seja bem-vindo, não esqueça de inscrever no canal, deixar comentários, dar um like também, tá? E jodi a m santi m kontan pou m kapab la ansanm avèk nou, kote ke nou pral aprann kòman pou kapab salye yon moun ke ou pa t rekonèt oubyen ou te deja rekonèt. Donk, nou deja konnen salitasyon se mo kle. Pa bon? Donk, non pa m se Reny Abela. Donk, avan m kòmanse ti videyo a jodi a, m ap mande nou kapab abòne ansanm avèk chèn nan, kite kòmantè epi like. Tá? Hoje vou ensinar as formas de cumprimento com as pessoas mais velhas, com pessoas desconhecidas, tá? E m ap kòmanse ansanm avèk bom dia, tá? Bom dia. Fè kòmsi bon te gen yon G dèyè, an anglè ou pral di bom dia, tá? E pa bon dia. Bom dia. Bom dia. Donk, nou deja konnen bom dia vle di bonjou. Tá? Bonjou. Bonjou. Kilè ou genyen bonjou? Kilè ou genyen bom dia? Se nan maten. De manhã. A wi? De manhã. Sa de manhã vle di? Maten. Ok? Nan maten. Donk, lè w jwenn ansanm avèk yon moun, swa ou te rekonèt oubyen ou pa t rekonèt, yon moun ki pi gran pase w, yon timoun tou, ou kapab di, Bom dia, bom dia, senhor, bom dia, senhora. Tá bon? Ok? Donk, ki se de manhã, ki vle di maten. Tá bon? Donk, se kilè menm bom dia kòmanse? Bom dia kòmanse depois meia-noite. Depois meia-noite. Kisa ki meia-noite a? Sa nou rele minwi. Tá bon? Sa nou rele minwi. Donk, li kòmanse de inè nan madrugada. M pral esplike nou sa ki madrugada a. Jiska 6 è. Ok? Jiska 6 è. Epi l pral kòmanse ankò, ou pral kontinye di bom dia. 6 è jiska meio-dia, ki se 12 è. Dakò? Pa bliye m di nou, n ap kòmanse di bom dia, ki se nan maten, inè nan madrugada. Madrugada vle di devan jou. M ap ekri l pou nou. Inè madrugada. Madrugada. Ki vle di douvanjou. Pa bliye nan kreyòl la, li diferan, li pa devanjou non, douvanjou. Douvanjou. Tá bon? Douvanjou. Ki se madrugada an pòtigè. Donk, la nou pral kòmanse, n ap kòmanse di bom dia depi. Donk, byen ke bonjou nan madrugada ou gen dwa pa jwenn pou di l, men pa bliye, maten kòmanse apati de inè di maten. Tá bon? Ki se nan madrugada ou pral kòmanse gen bonjou, jiska rive 6 è. 6 è, donk tout moun deja leve, ou pral kòmanse kontinye ansanm avèk bonjou a jiska meio-dia, ki se midi. Sa nou rele midi a. Inè nan madrugada jiska 6 è di maten. 6 è di maten, nou pral kontinye jiska midi. Tá bon? Donk, nou pral kontinye. Nou gen yon lòt salitasyon ankò ki trè enpòtan tou, ki se boa tarde. Kisa boa tarde vle di? Bonswa. Pa vre? Oubyen bon apremidi, jan nou konn di l an fransè, men n ap tradui l pito an kreyòl ki se bonswa. Bonswa. Tá bon? Bonswa. Donk, la, kilè menm nou ka di bonswa? De tarde, se pa vre? Nan apremidi. Ok. Nou genyen bonswa de tarde. Ki se apremidi. Apremidi. Pa bliye, se menm jan tankou nou an Ayiti gen plizyè depatman ki pale diferan. Pa egzanp, moun Okap ansanm avèk moun Pòtoprens, yo pale nètman diferan. Donk se de menm jan pou isit Brezil, w ap wè moun ki soti Santa Catarina, yo pale yon fason, yo pale plis tankou se chante y ap chante, epi moun ki soti Bahia. Donk, nètman diferan. Ok? Se, kisa m vle di pa la? Pa egzanp, ou pral tande gen moun ki di boa tarde. Men boa tarde a, w ap toujou wè se moun ki plis fòme yo, pa egzanp, konprann? Pa kont, w ap tande gen anpil lòt moun ki di boa tarde. Non, li pa erè. Ok? Ou kapab di boa tarde, ou kapab di boa tarde. Tout se menm bagay la, epi yo youn pa erè. Ok? Donk, kilè nou kòmanse genyen boa tarde? Kilè nou kòmanse genyen boa tarde? Kilè l kòmanse? Li kòmanse de 13 è, ok, 13 è jiska 18 è nan aswè. Dakò? Jiska 18 è nan aswè. N ap kontinye ansanm avèk bonswa, n ap kontinye ansanm avèk boa tarde, n ap kontinye ansanm avèk boa tarde. Tá bon? Donk, gen yon lòt mo, gen yon lòt mo ankò nou pral kontinye ansanm avè l ki se a, ki se boa noite. Tá bon? Ki se boa noite. La, nou pral kòmanse di, nou pral kontinye ansanm avèk menm bonswa a, ok? Donk, li pa yon pwoblèm. La, nou genyen boa noite. Tá bon? Ki vle di, bonswa. Kapab di bonswa tou. Bòn nwi. Mwen mete l konsa, l ap pi fè sans. Bòn nwi. Ok, bòn nwi. Kilè nou genyen bòn nwi menm? De noite, né? De noite. Ki se aswè. Aswè. Ok? Nou genyen Nou genyen de noite ki se aswè. Ok? Kilè nou ka kòmanse di bòn nwi? De 6 è jiska meia noite. Sa pa vle di 6 è, ka di 18 è, ok? De 6 è nan aswè jiska meia noite. Lè n di meia noite, sa nou rele minwi, ok? Nou genyen 18 è, ok? Nan aswè, 6 horas de noite, jiska minwi. Tá bon? Minwi. Sa yo rele meia noite a. Pa egzanp, m te lakay yon frè m oubyen m te lakay yon sè m, m pral deplase oubyen m parèt, m ka di, Boa noite, boa noite, ok? Se de menm jan m sot ap pale pou boa tarde, boa noite, boa tarde, boa tarde. Se de menm jan pou boa noite, ok? Boa noite. W ap toujou gen, w ap tande gen moun ki di boa noite, boa noite. Sa pa yon pwoblèm si w tande moun nan di boa noite, se pa yon pwoblèm osi si w tande moun nan di boa noite. Se menm bagay la. Sa k fè sa, se paske, jan m te sot esplike nou an, se paske gen moun nan plizyè eta ki pale diferan. Ok? Donk, nou genyen, nou kontinye ansanm avèk, nou gen bonswa se 6 è de l'après-midi jiska meia-noite. Tá bon? Ban m fè yon ti rapèl pou nou, pou nou kapab retni bagay yo byen. Donk, nou gen bom dia ki se bonjou de manyan, nan maten. Li kòmanse de 1 è di maten, sa nou rele madrugada ki se douvanjou, jiska 6 è nan maten. Ok Nou kontinye ansanm avèk bonjou a, nou kontinye ansanm avèk bondye a. Kontinye, sa se lè tout moun leve, konprann, gen moun ki pral pran aktivite, timoun pral lekòl. La ou kòmanse, ou kontinye ansanm avèk bonjou a jiska meio dia ki se midi. Boa tarde oubyen boa tarde ki se bonswa, nou jwenn nan apremidi, li kòmanse de 1 è de lapremidi jiska 6 è nan aswè. Ok, pa bliye e nwit lan kòmanse de 6 è, pa bliye. Donk, nou boa noite oubyen boa noite ki se nou kote gen n ap di boa noite ki se bòn nwi an, e de noite ki se nan aswè, li kòmanse de 6 è nan aswè jiska meia noite ki se minwi. Donk, m pale ti sa ansanm avèk nou, 3 bagay sa yo ki se, m kapab di se mo kle. Kon, donk, lè nou jwenn ansanm avèk yon moun e ke nou te deja rekonèt oubyen ke nou pa t rekonèt kèlkonk, ok, yon moun nou pa t lakay li, nou pa t yon kote. Donk, se nesesè pou w kapab di l bonjou, se nesesè pou w kapab di l bonswa, se nesesè pou w kapab di l bòn nwi, ok? Se nesesè. Donk, nan pwochèn videyo, m pral pale nou plizyè lòt fòm kote ke nou kapab salye moun, kote ke nou kapab mande moun nan kòman l ye. Donk, pa bliye, se te zanmi nou, frè nou, René. Kite yon kòmantè pou mwen pou kapab ankouraje m nan travay la, epi abòne ansanm avèk chèn nan, epi kite yon like. Mèsi.